Moun TikTok, sa k ap fèt? Kòman nou ye moun TikTok? Wè la, si n ap byen gade dèyè m nan la, n ap wè edifis sa n ap gade a la, 40 plant. Wè li, edifis sa n ap gade a la, 40 plant. Ban m di nou moun TikTok. Wè la, nèg Ayiti di y ap travay. Mande m kote nèg Ayiti ap travay. Wè la, n ap gade la, 40 plant. Nou konn konbyen moun ki mele ki fè l? De panyòl ki mele ki fè l. E pa pou di w plis. De panyòl ki mele ki fè l. De milyonè ki mele ki fè l. Ou konprann? Ki fè edifis sa yo. 40 plant. Ni pa gen gwo lide, ni pa gen gwo kè, ni pa gen k ap bay lòt kout zonbi. Ou konprann? Lè w pran André Michel, m sonje André Michel t al nan show Rigolo, yo poze l yon kesyon, e pou l chante premye konplè it nasyonal, li pa ka chante l. Ou konprann? Li pa ka chante l, epi w tande nèg sa yo, e se de nèg, se minis, se sesi, se lòt bò k ap dirije Ayiti. Ki kote n ap dirije Ayiti sa, mesye? Sa yo, nèg sa yo ki, de panyòl, de milyonè ki fè edifis sa yo. Nèg sa yo, Nèg sa yo, yo fin fè kay sa yo. Pa gen plenyen non. Sèpman yo chita y ap jwi lajan yo. Pa gen gwo kè non. Ou tande nèg sa yo, Ariel Henry premye minis. Sa nèg sa yo, nèg sa yo tankou Ayiti. Sa nèg sa yo fè Ayiti? Hum? Sa nèg, ou wè la, m Sendomeng, m gen 8 an depi m kite peyi m, m pa janm al lakay mwen. M sitèlman anvi al lakay mwen. M pa ka ale akoz de pwoblèm ensekirite. E ou konn sa k pi fè m mal la? M pa gen yon goud nan mouda m. M pa gen yon goud nan mouda m pou m al Ayiti. Men m Sendomeng la. Ou konn kote bagay la pi bon an? Kay m ya li peye 6000 pèso. M gen 5000 pèso la, li manke 1000 goud. M di, kèt, ki kote m pral jwenn 1000 goud sa pou m met sou kòb kay la la? Men nan Sendomeng, nan Sendomeng, ou konn kilè ou konnen, menm lè w leve maten ou pè eskwa, ou konn kilè ou gen dwa di monchè jodi a m pap met yon jou travay? Lè l fè minwi, inè di maten ou gen dwa di konsa, a m pap met jou travay la, m pèdi jou travay la. Men tout tan ou wè, ou leve nan maten, ou wè li fè, ou wè li fè, li fè e twazè, katrè, senkè apremidi, sizè, setè, ou poko bezwen dezespere nan Sendomeng. W ap met jou travay la kanmenm. Ou wè kòb la manke 1000 goud la, nan 6000 pèso a, m gen 5000 goud, li manke 1000 goud. Gon mayèt ki sot rele m la, li di m Chikito, sa w ap fè lotbò a la? M di, a, m la wi mayèt la, m poze m la. Li di, a m gen 40 grenn blòk pou vin mete pou mwen la wi, e yon ti kolòn pou vin basyal pou mwen, e konbyen w ap fè sa? M di, a m pa konn mete blòk non. Li di, a gen siman, gen alèn, depi w kole yo, pa gen pwoblèm. Tout bagay ap mache nòmal. M di, pa gen pwoblèm. M di, a m jennen pou 1000 goud la wi. Li di, pa gen pwoblèm, pase pran 1000 goud la lakay la kounya la. Ou wè li la, m pral pase la, m pral pase pran 1000 goud la. Men lè w pran Ayiti, kiyès ki ta pral rele m Ayiti pou m al fè 1000 goud si se pa t kidnape m al kidnape moun, si se pa t kabrit moun m al vòlè? Ki kote m ta pral jwenn 1000 goud sa pou m peye? Hein? Ki kote m ta pral jwenn 1000 goud sa pou m peye? Ka men yon lòt mayèt rele m la ankò, li mande m kisa m ap fè la. M di, a m poze m lakay la la. Li di, m pral pase pou w la, e nou gon bagay nou pral fè. Hum? Ayiti, ou tande nèg la Ayiti, nèg la ap travay. Kisa n ap fè Ayiti, mesye? Mesye, gad Sendomeng. Te mwen, ban m eseye vire kamera, m pral ba nou wè. Ban m eseye vire kamera pou m ba nou wè Sendomeng. An bann boujwa, an bann boujwa santi ki Ayiti, m tande gen lajan. Sa nou fè Ayiti? Nou genlè fè edifis yo. Hum? Nou genlè pa wè. E 2 milyonè ki mete, ki mete ki fè edifis sa yo n ap gade la. E 2 milyonè ki mete ki fè. Moun yo talè tann mwen m ap vini. M gen 2 jounalis la, m byen avè yo la, 2 jounalis panyòl. E nou pral met tèt nou ansanm la epi pou n al pale Ayiti mal. Talè m ap vini, abòne, like.